Bonjou, bonswa. Sa pral depann de a kilè w ap gade videyo sa. Jodi a, mwen vin montre w 5 bagay pou fè pou pa pran lafyèv tifoyid. Men avan sa, ban m di w, èske w konnen kisa ki tifoyid la? Si w ap viv ann Ayiti, oubyen w nan kominote ayisyèn nan tou, menm si w nan dyaspora a, se si ke w konn tande pale de tifoyid. Paske, si w ap viv ann Ayiti, tifoyid se yon maladi ki plizoumwen andemik, an bon kreyòl, se yon maladi ki plizoumwen la pami nou. Donk, se yon maladi ki bay lafyèv, li konn bay lafyèv, dèfwa li bay dyare, vomisman, e li ka menm touye moun tou. Ok, donk se yon maladi ki grav ke nou pa dwe jwe avè l. Donk, men menm si w ap viv nan dyaspora tou, ke w ap viv Ozetazini, oubyen w ap viv Kanada, oubyen w ap viv ann Ewòp, an Frans pa egzanp, oubyen menm ke w ap viv Chili, Brezil, nan tout peyi sa yo, se vre ke ou kontre avèk ka tifoyid pli rarman. Di, menm si w nan yon peyi kote w pa twò a risk pou maladi sa, fòk ou pran prekosyon an kanmenm. Se sa k fè m envite w pou fè 5 jès sa yo. Men avan sa, kite m di w. Ey, sa k pase? Ou an sante? Byenvini sou chanèl Medi-Eye, kote nou ap ba w konsèy sou lasante w yon lòt fason. Pa bliye, like videyo a, abòne w ak chanèl Medi-Eye la, epi follow paj Medi-Eye la sou Facebook. Sa ap ankouraje nou pwodui lòt videyo konsa pou ou. Ban nou love la. Ou fin fè sa? Ann ale! 5 fason pou evite pran lafyèv tifoyid. Premye fason, se pou lave men w lè w soti nan twalèt. M ap repete l ankò, lave men w lè w soti nan twalèt. Paske chak fwa ke w al nan twalèt, pwobableman kote w al nan twalèt la, gen yon pòt. Depi sou pòt w ap manyen an, gentan gen yon lo mikwòb. Pami yo, mikwòb ki bay tifoyid la gen dwa ladan l. Anndan twalèt la, sa yo fè? Yo devèse twalèt. Donk twalèt la li menm se yon dechè ke kò a evakye pa tib dijestif la. An pasan, si nou vle m fè yon videyo kote m esplike nou mekanis sa, nou ka toujou fè m konn sa nan kòmantè a. Ok, wi. Donk, lè n sot nan twalèt, nou lave men nou. Donk, sa ap pèmèt nou elimine lo mikwòb ke n sot kolekte, keseswa nan latrin nan oubyen nan WC a. Oubyen nan twalèt piblik yo tou. Twalèt piblik yo menm, yo pa bon menm. Dakò? Donk, fòk nou lave men nou. Se premye jès la. Dezyèm jès la, se pou w lave men w avan w manje. Kèlkeswa sa w t ap fè a, toujou lave men w avan w manje. Ou te soti deyò, ou t al nan yon lye kèlkonk, fòk ou lave men w. Paske, depi w an kontak sosyal, gen yon risk pou ke kanmenm ou kolekte de twa mikwòb. Pami lèkèl ou gen dwa kolekte mikwòb tifoyid la alèz. Ou konprann? Ou sot wè a zanmi, pwobableman ou sot bay lanmen a moun ki pa fòseman zanmi w. Ou sot bay lanmen, etsetera. Ou sot pote dè zobjè ki yo menm, se si ke yo pa steril. Lave men w avan w manje. Se dezyèm fason, se dezyèm jès pou fè pou evite pran mikwòb ki bay lafyèv tifoyid la. Twazyèm jès, se pou manje manje ki byen kwit. Lè m di manje ki byen kwit, se tankou fèy, moun k ap fè legim, lè m di legim, fèy, e fwi tou. Si w ap manje yo, fòk yo byen kwit. Oubyen fritay tou. Si w ap manje yon fritay, fòk fritay la byen kwit. W ap manje pwason an, fòk pwason an byen kwit, byen bouyi, byen fri, selon jan w ap fè l la. Sa vle di fòk chalè pase sou li pou kraze mikwòb la. Sinon, monchè, ou ka pran nan cho. Katriyèm jès pou fè pou pa trape maladi tifoyid, fòk ou byen lave legim, fèy, moun ki renmen fèy kreson yo, paske fèy kreson yo konn gen anpil mikwòb ladan yo lè yo kri, e fwi yo tou, li t ap mye pou ke se ou k kale fwi ou pral manje a. Dimwens, se pa ou k kale l pou ke yo kale l devan w, pou w asire w ke tout bagay byen pase, e answit, li t ap bon pou ke yo netwaye yo, konprann, yo dezenfekte yo an kèlke sòt avèk de pwodui, konprann, ki fèt pou sa. Senkyèm fason pou evite maladi tifoyid, se pou vaksinen kont lafyèv tifoyid. Sa a li menm, se pa yon mwayen ki twò koni fòseman ann Ayiti. Byen ke vaksen an, li egziste ann Ayiti, vaksen kont tifoyid la. Donk sa tou, se yon mwayen ke yo pa twò pale de li, men se yon mwayen ki bon tou. Paske lè w vaksinen kont tifoyid la, sa ede anpil. Donk se senkyèm mwayen pou fè pou evite maladi tifoyid. An definitiv, si w fè 5 jès sa yo, mikwòb tifoyid la, li p ap ka atenn ou. E si l ta pase pre w, mwen kwè m, w ap kenbe li nan kanpe lwen. Ankouraje nou ak yon like pou videyo a. Abòne w ak chanèl Media la, chanèl k ap ranseye w sou lasante w yon lòt fason. Epi swiv nou sou paj Facebook nou. Epi kite yon kòmantè pou nou, pou di nou de kisa w ta renmen nou pale nan pwochèn videyo nou. Au revoir!